Sòm 28. Senyè a tande rèl nou. Senyè, se ou menm ki twou wòch kote m kache a. Se nan pye ou m ap rele. Pa fè tankou ou pa tande m. Si ou pa reponn mwen, m ap tankou yon kadav y ap antere. Tande m non lè m ap rele ou, lè m ap mande ou sekou. Koute m non lè m ap leve de bwa m nan direksyon kay ki apa pou ou a. Pa mete m nan menm sak ak mechan yo, ak moun k ap fè sa ki mal, ak moun ki gen bèl pawòl nan bouch yo, men ki gen mechanste plen kè yo. Pini yo pou sa yo fè, pou tout sa yo fè ki mal. Pini yo pou tout sa yo fè. Ba yo sa yo merite. Yo pa pran ka sa Senyè a te fè, sa l te fè ak men l. Se pou Senyè a detwi yo, se pou l disparèt yo nèt ale. Ann fè lwanj Senyè a, li tande m lè mwen rele l. Senyè a ap pwoteje m, l ap pran defans mwen. Mwen mete tout konfyans mwen nan li. Li ede m, kè m kontan. M ap chante pou fè lwanj li. Se Senyè a ki tout fòs pèp li a. L ap defann wa li chwazi a. L ap delivre l. Senyè, sove pèp nou an non. Beni tout moun pa ou yo. Aji ak yo tankou yon bon gadò. Pran swen yo pou toutan e pou toutan. Parole de Letènèl ki gen tout pouvwa. Mèsi Seyè pou gras ou, mèsi Seyè dèske ou pwoteje nou, dèske Etènèl Dye ou pran swen nou Seyè, mèsi pou sa. Nou p ap janm sispann di ou mèsi Seyè. Toutan nou gen vi nan nou menm n ap viv Seyè, n ap toujou ba ou lwanj, glwa, lonè ke ou menm sèl ou merite. Mèsi Seyè. Amèn. Tout glwa se pou.